Medam, nou gen kòd nan, nou kapab kòmanse enfòme nou. Alò, mèsi pou envitasyon ke nou fè mwen pou vin pale de un petit peu de la santé. 5 minit, se yon ti tan, men kanmenm, m ap eseye kanmenm mete fokis sou vrèman pwoblèm ke n ap konfwonte an Ayiti, e patikilyèman nan domèn ke mwen adone mwen, se ke nou rele les maladies chroniques et non transmissibles. Donk, kanmenm, fò nou konnen ke nou gen yon popilasyon ki trè. Alò, yon popilasyon, karakteristik popilasyon nou, si nou wè sou chema sa, e mwen remèsye moun GHESKIO yo ki te pase m planch sa yo. Donk, se yon echantiyon popilasyon de apeprè 55 000 moun, e nou wè ke pifò nan moun sa yo se jèn. Mwatye nan popilasyon nou an jèn. E popilasyon nou ekstrèmeman pov, 75 pousan viv avèk mwens ke 2 dola pa jou. E avèk tout pwoblèm sa yo, nou wè ke gen anksyete ki trè avanse, tankou Jiji fèk di li, asosye a ensekirite alimantè, ki kòmsi nou wè ke moun yo gen defwa yo pa gen bagay pou manje, menm sa y ap manje an pa konsiste pou fè kò yo byen, e osi aksè a la sante toutafè minim, piske nou gen sèlman 4 pousan popilasyon an ki asire. Donk, tout rès nan, se nan pòch yo pou yo rale kòb, pou yo jwenn sante. Donk, pa bezwen di nou ke pa gen sante pou anpil nan moun k ap viv Ayiti yo. Donk, popilasyon ayisyèn nan trè malad. E sa, nou kapab wè sou planch ke m ap montre la, ki montre ke apeprè sou koz mòtalite ke nou gen an 2016, 2 tyè maladi ki tiye moun, se maladi kwonik yo. E lò nou wè maladi transmisib, nou ap pale de tibèkiloz, malarya, eksetera, kote ke moun yo ka al kay doktè, yo ba yo medikaman, yo trete. Pa kont, VIH nan li menm ki transmisib kòm maladi, men lè w konpare l avèk maladi kwonik yo, patikilyèman maladi kadyovaskilè yo, yo reprezante sèlman 5,6 pousan. E lè nou wè nan vilgarizasyon yo fè yo, sida jwenn petèt 20 fwa plis kòb ke maladi kwonik yo, alò ke nou gen plis moun k ap mouri avèk maladi sa yo. E chèf de fil maladi sa yo, se ipètansyon ateryèl, e n ap wè ke omwen 45 pousan popilasyon ki gen plis ke 20 tan soufri de ipètansyon ateryèl, e li eksprime l pa youn nan konplikasyon ki ase grav, se sa yo rele stroke la, aksidan serebwovaskilè, kote ke nan popilasyon pa nou, nou genyen l a 52 zan, alò ke nan pifò lòt peyi ki otou de nou, se apati de 62 zan ke yo prezante l. Donk, se pou montre n ke vrèman nou malad e moun yo malerezman pa chèche chemen doktè, menm pou konnen si yo byen, piske yo pa gen mwayen pou yo fè l. E la, se pa kanmenm yon sitiyasyon ki sèlman pwòp a Ayiti, men n ap wè atravè lemonn, e patikilyèman nan rejyon Amerik nan, maladi kwonik yo, yo vrèman, youn nan yo, nan 78 pousan dè ka, yo se koz de mòtalite, e n ap wè ke an matyè de aj ke nou gen nan pousantaj moun ki mouri yo, enben, nou, maladi kwonik yo bokou pli enpòtan. Alò, nou kanmenm, yon enfòmasyon ki sòti de ministè sante piblik nan yon etid yo te fè ke yo rele EMUS an 2016, enben, yo montre w ke ipètansyon ateryèl, e ou wè medam yo plis touche avèk maladi sa yo. Ant 35 e 64 an ke yo te fè etid sa, enben, nan ke se ipètansyon ateryèl, sa nou rele an kreyòl tansyon, men ke Fadima k ap batay pou rele l ipètansyon, paske se paske tansyon an twò wo, e maladi dyabèt, donk maladi sik. An obezite, lò nou gade fanm konpare ak gason, obezite an pi wo, donk medam yo pi malad ke gason yo, piske obezite an antrene anpil lòt maladi, e an matyè de timè e kansè, nou wè kisa, kote li mennen nou. E gen de chif ke kanmenm Fadimath te soti avè yo pou kanmenm atire sonnèt dalarm popilasyon e responsab yo pou di ke gen apeprè aktyèlman plis de 400 000 Ayisyen k ap viv ann Ayiti ki gen plis ke 20 tan, ki fè sik, e plis ke 2 milyon d Ayisyen ki soufri ipètansyon. Nou imajine chif sa a, se yon chif tèt chaje. Sa vle di ke si gen 5 Ayisyen ki chita nan yon sal, omwen nan 2 nan yo, yo fè maladi ipètansyon. Donk, se yon bagay, e souvan, pifò moun yo, yo pa prete atansyon a sa. E se maladi kwonik an jeneral, yo koute kòb. Sa vle di ke si yon moun ipètandi oubyen l dyabetik, enben, li koute ant 2 e 4 dola ameriken, kòb ke deja yo pa genyen. Donk, se de malad, pa mande Bondye si gen yon konplikasyon e zye oubyen ren ki atache a li, enben, se yon gwo tèt chaje. Donk, nou wè ke vrèman nou gen yon popilasyon ki malerezman malad, men ki pa kab pran tèt li an men. E sa se kanmenm, li ase esplikab lòske nou wè ke gen de kanmenm detèminan sosyo e ki relye a anviwònman an. Se pa senpleman maladi ke moun nan ap devlope anndan kò l, men nou, yo, anpil etid montre ke pa rapò a nivo dedikasyon moun nan, fòmasyon li, antre kòb nan kay la, enben moun sa yo devlope bokou plis maladi sa yo. E strès, strès se yon gwo faktè ki devlope maladi sa yo lakay nou. E lò nou ap pale de anviwònman an, n ap tounen sou nivo sosyal nan, enben nan anviwònman an, tout primòm vivere, tankou dlo potab, ijyèn, tout bagay sa yo, yo prèske inegzistan e yo pa, toudimwen popilasyon nan pa gen aksè a li. Donk, tou sa, sa antrene ke nou gen yon popilasyon ki malad, san konte ke n ap pale de pwomiskwite, de sa moun yo ap bwè e nivo de plon ki ekstrèmeman elve nan popilasyon, nan sa popilasyon nou ap konsome. Donk, se pou sa m te mete detèminan sosyo yo akote, avèk depresyon ki ogmante e devlopman maladi sa yo avèk e konplikasyon yo, strès e marjinalizasyon sosyal, se ke popilasyon nou ap viv e ke anpil e medam ap viv tou nan tout e diskou ki fèk pale yo, nan tout entèvansyon yo, nou wè jan medam yo afekte nan ensekirite alimantè. Epi gen yon pwen ke, ki enpòtan ke m pral kite n sou li, sou yon refleksyon, kote ke ekspozisyon o plon ekstrèmeman elve an Ayiti, 58 pousan timoun ki gen mwens ke 6 an gen yon to elve, ki pral mennen yo a devlope jan de maladi sa yo, patikilyèman maladi kadyovaskilè e an tèt de fil ipètansyon ateryèl. E dènye e pwen kanmenm, dènye planch ke, youn nan dènye planch ke m ap montre nou, ki yon ti jan tris, pou montre n ke lò y ap pale de plon, nou imajine w ki yon bagay, yon metal ki trè danjere pou sante moun, enben moun sèvi avèk batri e inverter, batri e ki chaje avèk plon pou yo fè chodyè. E yo sèvi avèk e labou melanje avèk sèl pou yo fè manje, e labou sa yo chaje avèk move e metal tou. Donk, anplis de sante mantal nan ki erezman ap pran yon elan kounye a, men kote ke nou gen anpil moun ki soufri de depresyon pa rapò a strès e sa y ap viv kounye a. Donk, vrèman, nou gen yon gwo panche pou nou ta fè sou pwoblèm sante, men pwoblèm sante sa a kab rezoud avèk apwòch miltisektoryèl de tout, o nivo de tout sa nou fèk pale la de, e menm sijè ke nou pou pa abòde, men o nivo de responsab sosyete an tou, men de sosyete an ki pou rele anmwe, ki pou di ke gen de bagay ki pou chanje. E osi, lò n ap pale de gen de prensip, gen de faktè de risk, tankou n t ap pale de obezite, ki yon faktè ki enpòtan. Pa panse paske se yon peyi ki pòv, ke moun yo pa gwo, yo manje mal. E lè sa, lò yo vin gwo. Donk, se vre ke la, yo pale anpil de kaboidrat, lò moun ap manje kaboidrat. Se vre, se pwodui ki pi bon mache, men lò ke kounye a moun yo ap fè e bwason avèk spageti pou yo kab plen vant yo, pou yo met yon beton nan lestomak yo, enben, jisteman, sa afekte sante yo. Donk, e ka pou m kab tèmine, kanmenm, nou p ap janm jwenn de solisyon e byen ekrit, men se tèt kole antre nou, e mwen, m toujou di ke nou menm fanm, nou gen yon avantaj, se ke nou gen yon kè pa rapò a gason yo. Se vre ke kè nou pale an premye, e m panse ke nou gen wòl nou nan sosyete a. Donk, m p ap rete pi lontan pou n kab kite de kesyon par la suite. Mèsi. Se ke li lan platfòm nan, nou ka fè yon rezime byen vit epi nou avanse, Cassandra. Okay, dakò. So, thank you so much, Dr. Loco and Dr. Bastien.